Yon bon lè, epi youn ap pran pòz yo gen lespri, men ou konnen madanm li toujou gen lespri ki djonkleje. Epi yon bon jou yo sòti, grangou bare yo. Men domaj yo tonbe sou yon ti machann chokola. Epi yo chita, dam nan t al pipi. Epi pandan dam nan di, ban m yon ti goute nan machann. Epi l achte 10 gout chokola, de pen. A a! Djonkleje fouch san ezite, l pa konn si chokola te cho, ni l te frèt. Epi l pran yon gòje, fouch! Yat! Nèg la brile. Saliv li gentan sòti epi lafimen ap sot nan zòrèy li. Epi lè madanm li vini, li di, O, Klèje, sa k pase? Sa w genyen pou w ap kriye? Epi Klèje li menm kòm vòlè, li di, Cheri, chak lè m sonje lè Jezi te mouri pou mwen, dlo sòti nan je m. Epi l pouse madanm lan gode chokola, fouch! Madanm lan se yon lòt visye. Ou konnen moun sa yo gen anpil tan, yo ansanm y ap fil tèks pou moun. A a! Li vouch li pran chokola, li foure nan gagann li, epi l boule, epi je l ap sòti dlo. Klèje di, sa k pase la cheri pou w ap kriye? Li di, gèt marenn, e sèl pou Jezi sa te mouri. M p ap kapab. Madanm li pa la, mezanmi. Jezi se Jezi pa w li te ye? Li pa Jezi pa m tou? Wi. Madanm li pa la.